Doulè sa sòti bouch mwen, wi. Wi, tonton. Wi. Kòman sa ye la, tonton? Kòman sante a ye? Tout gason mwen. Toujou ap soufri a doulè sa toujou. Mwen gen lè m di w sa. Wi. Doulè a repran m ankò. E kijan w santi w menm? Monchè, m santi tout zo kòt an mwen la. M pa ka sipòte. Mezanmi. Ti masaj, wè ti masaj ou te ban mwen. Ou te ban mwen. Wi. Monchè, m te santi m soulaje ak ti masaj la. Ah, mwen panse ou fin bon nèt wi, tonton. Monchè, m pa wè w. M pa wè w. Kote w ap sere konsa? Ah, wi, la, tonton. Depi kitalè m ap rele w, m pa tande w. Atche. Doulè sa, li soti bouch mwen wi. Atche non, tonton, pa di sa. Atche, doulè, non, pa di yo, tonton, pa di sa. Tonton, m ka ba w. M genlè pa pral lwen ankò non. Ay non, tonton. Tonton. M ka ba w ide. Jan Mimi ap dekri ti gason sa la, se pa menm, se pa ou. Ayayay, mwen si se ou li ye konnen sou mezanmi m ak sou pa zanmi. Nèg sa m pap kite l pou pèsòn non, m pa gen, m pa pran move pap non. Paske nèg sa, li vann nèg mwen. M pap pran pawòl. Jan l ap dekri jèn gason sa, on dirè on gen bèl linèt, bèl mayo, bèl bagay. Epi Sitou baz, chak katye dèyè dam nan ka kouvri yon peyi, yon bèl demwazèl ye. Men an jwèt nan, bon, m ap di w sa konsa, m pa fin kwè non nèg. Kisa w pa kwè a? M pa kwè yo gen fi a nan men w vre, m pa kwè. Depi lontan w ap ranse men sa vle di kisa w gen nan men w la? Wè pou m ta kwè, fòk ou ta mennen m pou ta fè m wè l, fè m wè l avèk de zye m. Lakay mwen? Kla wi. Fin kwè m pa kwè monchè, m pa kwè. Paske non non men. Kòman m te ka fin fè yon bagay konsa pou w di m depi madanm ou? Ou pa kwè. Mennen m, mennen m, mennen m. Mwen Sentòma m ye, mennen m. Kisa w ap fè la? Bon, m te jis kanpe la m ap pran ti, m pa gen mal pou nan non. Sa w ap mennen m? Ann ale. M pa gen pwoblèm. Ann ale, men a kondisyon. Ki kondisyon? Wè bagay sa yo se sekrè yo ye. Non monchè, bon avèk kiyès m pral pale? Wè, wè la. Gen bon zanmi m di m yon bagay sekrè, kisa m pral di? Baz, m pa p ba w manti, m pa p jwe tou frè. Non, pa okipe w, pa okipe w. Aye di mouchwa m nan la, li pa zonbifye fanm sèlman non. Non, pa okipe w. Li zonbifye gason tou, men se pa tout nèg ou konprann. Ann ale, ann ale, al montre m, al montre m, Non, li zonbifye gason, al mete anba kafe. Al monchè, pa tout gason, ann ale, al montre m. Ou wè, ou wè, ou. M pap mete w nan kay menm. E jan m wè w la menm. Ann ale. Ou ka travay menm. M ta renmen wè, m ta renmen wè. Sèl bagay. Sèl bagay, fèt atansyon. Di mwen pitan pase. Se ou ki la, andidan kay la ke wè. Toto. Se ou pou pale ke wè. Ah, pou sitiyasyon mwen vin ye la, depi avan m ap fè yon bon verite. Paske m ap di men kijan w malad, ou pa gon fanmi ki vin wè w? M pa gen fanmi. E sèl mwen yo. M pa konèt yo tou. Ah, e sèl mwen menm ki ansanm avè w la, e ou gen anpil byen, ou gen tout papye, tout bagay, ou bezwen achte yon bagay, pa gen moun la, se pa mwen ki la. M ap imajine m di, yon ide m pase konsa, m di si w te ka pran papye ou pou gen kanè w te ka mete l sou non m, tankou lè w te bezwen bagay ou ta achte, m ta pral achte pou ou, paske pou moman sa ou pa gen okenn moun bò kote w la. Sa fè m ap panse sa, m di fò m te di w sa kanmenm. Gade, Monchè, ou fè yon bèl refleksyon la wi. Ti tonton, mwen e sa m ap panse depi. Pouki, pouki depi maten la, M gen yon preskripsyon nan men wi la. Pou m te voye achte yon medikaman. Ah, ou pa gen moun? Men si w te gentan gen aksè a vre. M t ap achte l pou ou. Wi. Ou pa gen moun ansanm avè w. Depi aprè. Monchè, ou konnen m malad, m prèske pa ka soti ankò. Wi. M te konn al fè ti flann mwen fè e ti lòt bò a, bò al pran ti van lòt bò a. Ok, wi, m sonje sa, m sonje. E bò kote m te rankontre ak ou la. Wi, m sonje devan lòt bò a. Monchè, depi lòt jou m pa ka al ankò. Paske afè doulè sa, m pa kapab. Wi, tonton. M pa santi m pral lwen. M gen lè sa w di a, se yon bèl ide li ye wi. Wi, se yon bèl ide, m panse sa lontan. Men palan de sa, e kilè w ap fè sa, tonton? Enben monchè, m ap fè sa wi. Kòm m gon ti tan, m ap, kòm m gon ti tan epi m ap. W ap fè sa. M ap di w sa epi m gon avoka. Yon ansyen zanman mwen. M ap pral kote l, m pale ansanm ak li. Epi pou m fè l mete non w nan sou kanè yo. Sou papye yo, wi. Sou papye kay la, sou papye kay la tou fò w ka mete l sou li. Ou konprann? M ap fè yo. Paske jan m santi kò a ye la, e dèfwa m pa ka mache. Ou bezwen ba achte yon bagay. Dèfwa si se pa ou pou al achte yon bagay nan boutik la pou mwen. E m pa gen lòt. Paske m pa gen fanmi, m pa gen, se sèl ou m genyen la. Mwen se yon moun, m pa fè frekantasyon ansanm avèk, ou wè moun sa yo deyò a la, m pa fè frekantasyon avèk yo paske. Se sa, mwen sèl moun, sèl moun. E sèl moun. Anben pitit gason mwen, se ki fè, ou konnen sa n ap fè? E tann doulè a ban m yon ti kal. E nan jou yo, anben, se ki fè, pandan m gon ti tan, epi m ap tou al ansanm ak ou. M ap tou al ansanm ak ou, epi avoka a, e m ap, l ap rezoud sa yo pou mwen, paske se bon zanman mwen ye. Men si w pa gen laksè sou bagay yo vre, y ap difisil pou mwen. Ou konprann? Mwen m t ap byen kontan si w te fè sa. Ou konnen doulè ap fatige mwen la. Enben ok. M ap fè yon ti dòmi, tande. Mwen si w te fè sa m t ap tèlman kontan. M ap fè yon ti dòmi la. M ap tou fè, m ap tou fè eko jòj. Sa w di la? Ou bèl non. Depi w wè m di w yon bagay, sa pou la. Non, m pa di manti w fè non. Anben non, ou di ankò. Kèt, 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 kèt. Sa k pase? Kèt mesye. Sa w genyen? Sa w konnen k pase? M gen yon bagay m al chèche nan men yon moun, epi l ap tann mwen. Se kounya m sonje sa wi. Ebyen, fòk ke m ale, fòk ke m ale. M konn kay la, m konn kay la, m ap tann ou menm. M ap tcheke w, m pa pran anpil tan. Kòm ou nan fin banm bagay la, m ap tou al lakay ou a. Pa gen pwoblèm. E pa gen danje, one love, brother. Tande, respekte wi. Ya, m ap tann ou apa. M te kontan wè w frè. Sèl bagay, kontwole bouch ou. Pa gen danje. Non, e pa ou non. Non, m di w konsa, se yon doktè m gen, se lòt bò li vwayaje, li rele Jòj. M di m ap fè w rekonèt doktè sa. M tande w di w ap fè m konn Jòj. Wi, m ap fè w konnen se yon doktè touton pou delivre. Se yon doktè lòt bò li vwayaje, chak 1 an li vini. Depi li vini, se yon gwo doktè, li ba w medikaman, tout bagay, li ba w li tout bagay nan tou anfòm. Li gon piki ki rele Souzini. Depi li ba w piki sa, ou pa ka pa bon menm. Se yon gwo doktè, m di m ap fè w konnen. Ah, se ki fè son doktè? Wi, son. W ap fè m konnen doktè a pou l. Wi, Jòj misye rele. Ah. Doktè sa m t ap pale. Ou wè, se pou sa m pa ka manke w vre wi, m pa ka manke w la. Non, non, non. Gade tout dilijans ou gentan fè pou mwen la. Non, m t ap pale a misye depi avan m ap pale a doktè a. Mesye o, m konn se Jòj, paske m konn tande granmoun yo gon pwovèb yo di a fanm konn Jòj. Ah non, tonton, m pa t ap di, ah tonton, m pa t ap fè w bagay konsa, tonton. Bon, se avè w m leve, se ou k chonje kote w te pran m, tonton. Ah, tonton. M ap fè w rekonèt li depi l vini, l ap vini nan semèn k ap vini la, m ap fè w rekonèt li. Mal tande, mal tande fè konn. Enben, sa menm, mal tande toujou fè konn. Kounye a la, se vin fè w konnen, ou konnen akòz de maladi a, de doulè sa, lespri mwen pa, lespri mwen pa. Pa anpè. Pa anpè. Enben, sa menm. Enben, eskize m wi gason. Ah, tonton, eskize m. Paske mal tande fè konn. Tèt la pa twò bon, ou konn ou malad. Anben gason banm fon ti dòmi non. Enben ok. Degaje w. Ou te fè lamanjay. M ap fè w vire la. Degaje w fè la manje a yo pou manje. Enben oke. Yo, patnè! Yo, sa k gen la? Oh! Oh. Talè, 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 talè. Sa k ap fèt, men? Sa k gen la, patnè pa m? Nou poze? Sa k pase, men? Oh, bon, bon. A pa ou menm m te konn wè nan lari a, men? Mwen pati. Gen yon moun vini, granmoun sa pran m nan lari an, ba mwen. Lè m ap mache tou sal, ti granmoun nan pran m, ti granmoun nan pran m, li mete rad sou mwen, ban m chemiz, ban m tout sa m bezwen. Kounye a wè lavi m chanje, bèl tenis m ap woule. Bon, palan de sa, granmoun nan di m papye kay la fini, ban m fini papye tè la fini, tout bagay sa yo sou mwen. Men bon, sa rèd. Ha, men konsa lavi a ye konsa, konsa lavi a ye. Yo, ban m di w men. Sa vle di on granmoun ou toujou jwenn ki fè tout bagay sa yo pou ou. Tout bagay sa yo pou mwen. Tout sa m bezwen la, tout sa m bezwen nèt granmoun nan okipe. Menm papye kay li pral mete sou ou. Tout nèt, tout nèt. Tout sa m bezwen. Kòman granmoun sa rele? Kalbòzò. Kalbòzò? Kalbòzò. Monchè. Ah, e Kalbòzò, monchè. E vre? Ou pa rekonèt li? Ah, monchè. E mwen k doktè misye wi. Ah, se vre? Ah, monchè. Ah, bon. Ah, non, ou gen bagay nan men. Ah, monchè, nou konnen. Se granmoun m konnen trè byen, monchè. Bon, okontrè menm, granmoun sa menm, li gen lajan wi. Ah wi, se pou lajan, chaje lajan anpil. Tout sa m bezwen ban li, se pou lajan chaje. Men, ou byen tonbe apa. Ah, ou konnen, se nòmal, monchè. Monchè, ou konn sa m ap di w menm? M ap ba w yon konsèy. Ou wè menm, ou te nan lari a, w t ap pase mizè. Sa vle di, la a, pa gen kesyon de kou rate non menn. Sa vle di fò w mouri kò w la menm pou w wè si w a pran bagay yo pou byen viv wi menn. Paske granmoun sa deja fin granmoun, li menm, li pral, se yon granmoun ki ta dwe pou li menm menn. Ah bon, wè, an palan de sa, m toujou ap panse sa, m di konsa, si m te jwenn yon nèg tankou w ki te ka ban m yon konsèy konsa, bon, m te pase. Monchè, yo, fòk m di w bagay. Si e granmoun nan. Mesye, men ki jan moun ap fè pou pase konsa? Manman ki t ap voye kò pou li nan inivèsite, li pa ale. Piske l ap ba li pou achte rad pou li. Mete byen. Ah. Pou manman lè mwen al inivèsite, li prèske fini. Ah. Se menm moun renmen m konsa, fòk mwen vizite yo. Avan sa, m pa konn rete ankò. Mwen panse se bagay m ta konn manje m manje. Se pa yo deja manje deja. Bagay sa ou pa ka pale yo konsa. Si e granmoun nan, epi, ou tout byen yo monchè. Bon, e sa m te bezwen. Men a kondisyon. Lè w fin fè sa, fò m jwenn pati pa m. Ah monchè, nou de k ap fè bras la, e a tou de nou de k ap separe non. M ap di w sa monchè. Men sa pou fè. Kite granmoun nan fin mete bagay yo sou non w avan. Mete may, mouri kò w. Pou l mete tout bagay yo sou non w. Kounye a, imedyatman ke l fin mete bagay yo sou non w, epi kounye a la, ou konnen, Veye lè l dòmi. Epi w al mete men anba kou l, toufe l, pa al mete men non, paske lè lapolis ap fè envestigasyon, y ap wè yo pran zorye, toufe granmoun nan monchè, vin ak sa men. Ki moun k ap fè sa monchè? Oh, bagay sa, ki pòt ou fè sa? Se ou pou di m kilè lapolis ap fè. Non, m pou sa w pa. Ah, ou konnen monchè, e konsa lavi a ye. Antouka men, e ban m nimewo telefòn ou men, epi pou nou ka jere bagay yo men, paske, yo, non men. Ah, fò nou pale, fò nou pale. Fò nou pale men. Ban m nimewo a non men. 954. Rapid men. Ou pa kwè men. 48 52. Ebyen pa gen danje non men. Yo, antouka men, m kontan wè w men. Antouka, w ap byen pase men. Yo, pa bliye sa m di w la men. M p ap bliye monchè. Oh. Jere bagay yo men. W ap fè nèg yo, ou pèdi, ou pèdi. Ou pa yon frè. Ah. Monchè, poukisa m fè bagay sa? Antouka men bagay danje men, jere bagay yo, anpil respè ande men. M te kontan wè w. Ya. Si misye ban m sa la men, fò m fè sa kanmenm paske bagay sa pa reyalize, m mèt ide sa sou bon ide. Li jan m ap fè m pa konn granmoun sa. Fò m fè sa kanmenm. Kote misye soti menm? Ah, fò m pase sou granmoun nan menm, m pa ka chita la non. Oh, kòman kay la frèt konsa? Kote? Talè, talè, m pa konprann. Sa k pase la? Apa pa gen manje, pa gen anyen. Enben, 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 Ninja sa li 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 menm. Sa l vin regle nan kay sa la? Oh! Sa, m pa konprann. Ey! M pa konprann ou. Anben, e nan pansyon ou vini isit la vre? M pa konprann. Esplike m sa k ap pase la. Sa, talè, talè, talè. Esplike m byen. Sa m te di w? Sa m te di w pou kabann sa a? M pa di w se atè a pou lonje w, lè w ap lonje, pa lonje sou kabann mwen. Dayè, ou pa ka dòmi sou kabann. M di w se atè a pou lonje w, atè a. E anplis ankò, avan m parèt la, m wè deyò a, jan l ye a, tout bagay gaye, epi, ou, apa w kouche? Talè m pa konprann. Sa k ap pase w la? Ou kòmanse rebèl? Ou ou. Leve, leve, leve! Apa w pa fè manje? Hein? Apa w pa fè manje? Mete w ajenou pou mwen. M pa konprann. An, sa vle di, lè m pran w m vin mete w la a, genlè w panse se sèlman pou bay sèvis. Fò w jere tout sa k gen nan kay la wi. E sa k pase w k fè w pa fè manje? Talè, ban m fè yon ti pale avè w. Èske w konn ki rezon k fè w la? Wi. Ki, ou konn ki rezon k fè w la? Ki rezon k fè w la? Bouch mwen a men. Bouch ou a men w? Ak tou sa ou entèlijant wi. Se ke, ban m, ban m di w, ban m di w, sa vle di, nou menm fanm nou gon pwoblèm. Pwoblèm nou genyen, nou pa janm kontwole bouch nou, nou pa janm kontwole men nou. Èske gon lwa ki di konsa ke lè nou pa renmen yon gason, pou nou di tout sa nou vle epi jis pou n ap leve men nou nan vizaj li? Sa pa fè sans. Sa vle di m byen kontan jodi a, ou konn kisa k mete w la. Epi w konn sa k pase? Isit la w pa nan pansyon. Lè m pati m kite w la, lè m vini fò m jwenn manje pou m manje, fò m jwenn ji pou m bwè, epi lè m fini pou m bay sèvis. Èske w tande? Wi. Gade wi. Wi. Epi bon w ajenou pa kwaze men w. Gadon pwoblèm. Epi ak tout sa m gon ti konpasyon pou li wi. Epi m pale w. se atè a pou kouche. Mèt degaje w kouche atè a wi. M bay twòp sèvis semèn sa, m poko sou sèvis. Re degaje w kouche w atè a la, repoze w, yon lòt kadè m pral bezwen sèvis pou jere m. Ok? Tèlman fatige la man. M panse m ap vin jwenn yon ti manje man. Ouff! Lè w wè nou konsa, se sa pou yo fè nou. Pase nou frekan twòp. Se sa pou yo fè nou. Ouff! Mesye oo. Epi, gade, m t ap bliye sa. M gen yon patnè pa m ki pral vini la. M t avèk misye, misye pase chèche yon bagay, li pral vini la. Lè l vini la, m konnen lè w tande m ap pale avè l, w ap ay kouri sòti. E anndan la pou rete. Toutotan m pa rele w, ou pa gen dwa pou sòti. Paske kote w ye la, e pa tout moun m ap kite wè w. Oke? Ouff! Bon, pou dat misye di l pase chèche yon bagay, epi sa ou pa ka, ou pa ka. Men, yon bagay m ap swiv, jan m wè misye a, misye pa yon nèg m ka fè konfyans a 100 pou 100 vre non. Monchè, yo di w nan lavi a, menm lè ou gon nèg ki patnè w, men ou pa ka bay kè w a 100 pou 100. Gon jès misye fè, m pa ka lage m ba misye a 100 pou 100 non. Si m pa t gentan di misye vini la, m pa t ap vin avè misye pou l te vin wè ti dam nan la non. E nèg sa yo, lè w wè yo konsa menn, e m pa ka lage w nan men yo nèt. Kiyès sa? Mwen menm. Oh, ou rive menn. Pou dat menn ou di ou. E pa fòt mwen, e pa fòt mwen monchè, e pa fòt mwen. Sa k pase? Ou konnen, ban m di w. Ou konnen sistèm latè a konsa l ye. Ou gen dwa santi w di w ap fè inèdtan deyò, ou ka fè nenpòt katrètan. Se konsa l ye, ou konprann. M ap tann ou. Yo, poze w la, menn. Ou konnen e konsa bagay yo ye menn, nèg trankil la menn. Nou la. Di m non sa k gen menm, kòman ou jwenn sa w t al chèche a menm? M jwenn li wi. E vre? Wi, pa gen pwoblèm non menn. Si m pa t jwenn li, m t ap fè plis tan deyò, ou konprann. Ah, ok pase. Yo, an pasan menn, konnen bagay yo e sekrè yo ye menn. Ah monchè, bon zanmi pa m ou ye. E tout tan. Ou konprann? E paske ou fè m konfyans. E m fè w konfyans tou. M dakò, men gen ou konnen gen bagay nan lavi a, se sekrè yo ye. Wi men bib lan di 2 moun ki byen, 2 moun ki zanmi len konn sekrè lòt. Sa li klè. Monchè, ou konnen lavi a e konsa l ye. Depi yon moun fè yon bagay, sa w fè a lè pou peye l, fò w peye l. Non e konsa l ye menm, bib la di sa tou. Sa vle di, jan w wè m te di w la menn, demwazèl la la. Hein? M pa t gentan di w sa nan wout la. Ah vwala, m tèlman lwen, m tèlman ap panse lwen, vwala, ou te di m sa, vwala, vwala, vrèman. Ebyen, sa k genyen. Ok, ok. Ah, w ap byen pase wi la. Ou pa kwè? M kwè, m kwè, m kwè. E zanmi m wi, depi w di m yon bagay, se ratifye. A kondisyon men. Wè bagay sa frè m. Se sèl ou menm antanke zanmi m di l. Non, ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen pè. Wè, si m konnen bagay sa pran lari. Li p ap pran lari. Li p ap pran lari. Antouka frè m. Ou mèt kwè nan mwen menm. Lincha! Ou mèt kwè nan mwen. Lincha wi. Li p ap pran lari. Paske ou ta fè m yon gwo konfyans konsa, m ta fè m pran lari anyway. Kisa m ta va ye? Bòdè, nou menm nou pa bay piyay nou menm. On bèl, bèl timoun wi. Devan Bondye, bèl timoun. Bèl ti pitit a Bondye. Men lè m t ap pran kalòt la, ou pa t wè l te bèl? Non, ou konnen, sa toujou rive, ou konprann. Oh. Sa m ap di w la menn, depi yon moun fè yon bagay fò w peye l baz. Se konsa lavi a ye menn. Waw, waw, waw. Sa se yon zanmi m. Salye l non. Avan w kanpe.